grenn bagay. Malerèz ki mache nan legliz pwotestan de grenn gòch yo. Zonbi nan legliz pwotestan yo. Ou wè pitit gason w nan legliz la. Ou kite l pa al lekòl, kite l tout jounen, e li k ap jwe mizik legliz la, k ap bale legliz la, k ap fè tout aktivite. Lè l bezwen fanm, fè l al koze a pitit fi pastè a pou w wè se pa deyò y ap mete w legliz la avèk pitit ou a. Pa pastè a fin byen fòme, paw la pa mete l lekòl, l ap rèd toutan. Mache nan jèn avè l. Bay pastè legliz sèvis, kite lakay ou, al lave ranyon kay pastè. Kite anndan lakay ou sal, al lave ranyon kay pastè, epi w pa okipe pitit ou, epi lage l nan lari a, lè l bezwen fè fwaye, l al koze a pitit fi pastè a, si w wè e pa deyò y ap mete w legliz ak pitit gason w lan. E menm lè se ta yon pitit gason pastè a genyen. Gen de mizè w, gen de jan mizè w la ye. Pastè pap kite pitit gason l al renmen a malerèz tankou l ap di l de vye tach pa kouvri kay. Kote w al la a? M pa ka fè gran edikasyon pou ou.